E pa dat non m nan leson, m pa janm ka konnen l non mesye. Hey! Pololou, mezanmi sa m ap di kon. Lolo mobil lave lantwàn. Oh, Tino, sa w ap fè la, w ap etidye? Oh, matant, etidye m ap etidye leson an wi. E pa dat non m nan leson an. Kote w sot la? Men sa wi, fòk ou leson an wi. Ok, m ap konnen tant. Bagay sa m sot achte la. Ki bagay yo ye la, matant? Bagay twalèt yo ye. Bagay twalèt? Wi. Ou konnen se nou de a ki anndan, mete yo la. Pa gaspiye yo non. Non, m pa gaspiye yo, e pa bagay twalèt ou di m? Wi, bagay twalèt. Ah, ok, bagay twalèt. Wi. Dakò, tant, dakò. Ok. Wi, w ap mete yo la? Wi, m ap mete yo la. Anben, ok, tant. M ap vini. Wi, w ap tou sòti? Wi, m ap rive deyò. M pral sòti la tou. M pral fè travay nan chanm dèyè a. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, tante. Sonje m pale avè w wi. Wi, bagay twalèt wi. Ok. Ok, matant, bagay twalèt. Chè! On pakèt bèl ti bagay twalèt. Bay fè netwayaj papa. Tant mwen achte bagay twalèt. Bon bagay matant mwen voye la. Oh, Tino! Tantine. Sa w fè ti bagay mwen yo la? M ap twalèt. Oh. Ay. Ti bagay mwen menm M sot lwen wi tant. M sot lwen. M pa sot tè isi la non. Sa k pase? Fè m fè dèyè a Tino pou m te wè sou bagay mwen yo la. Kòman sou bagay, ki sa w te di m yo te ye matant? Bagay twalèt Tino. Bagay twalèt? Wi. Epi w ap vin fè pale anpil. Gade yon tenten mesye. M ap fè manje m lakay mwen vwazen ap fè bri dan wè m ap fout tchwe l wè bon mwen genlè l pako konnen m. M pral demare vwazen an. M pral demare vwazen an. Vwazen! Sa k pase? Kòman sa k pase a? M ap fè manje m lakay mwen. Pou m fè manje a ou sou radyo pe pi ke di ke ki kri ke te ka te oh! Vwazen! M ap tande w wi. Sa w konnen? Alò, s on manje m ap fè lakay la. Kounye a la m te vin di w konsa, pou w te ka moute volim radyo a pi wo pou m te ka pi byen fè manje a. Ah, e sa w bezwen? Wi. E kounya dat sa la toujou la konba m pa janm parèt. M gentan bouke la wi. Oh cheri. Oh cheri. Dat sa. Ah men m vrèman fatige la. Se la cheri de telefòn la yonn pou mwen yonn pou ou cheri. Oh. De telefòn yonn pou mwen yonn pou ou. Ebyen li bon cheri. Enpòtan wi. Wi. Sa pou mwen cheri. Sak fè sa kap pou bebe? E gason Les femmes d'abord cheri. Ah les femmes d'abord kounya? Wi mwen se bwa m renmen. Ah on bagay ki vini les femmes d'abord. Exactement. Ay fanm yo ki pou devan. Wi, sa pou ou, sa pou mwen. Pa gen pwoblèm cheri, les femmes d'abord, e mennaj mwen ye. Pa gen pwoblèm cheri. M vrèman fatige la wi babe. Lè m di fò nou gen telefòn. Nou pa ka viv san telefòn cheri. Tann tan pou kounya m byen vin fè yon ti pati la tou. Wi m ap tou al avè w. Sorry. Pa gen pwoblèm. Sa k pase la? Wa mande pou nou nan zòn nan. Kòman? Kiyès ou ye? Bay tout sa k sou ou. Cheri. Tout sa k sou ou. Kòman tout sa k sou mwen? Poukisa menm? Cheri. Tout sa k sou ou. Non, cheri. Oh, cheri, pa fè. Les femmes d'abord, chérie. Oh, fò ale. Non, chérie, les femmes d'abord. E nou de a kiyès ou Non, bébé, les femmes d'abord. Li ye nan tout bagay nèt, les femmes d'abord. Ah, chéri, reziye w, reziye w. M ale. Cheri. Les femmes d'abord. Mesye, egzamen an rive, mesye, fò n travay menn. 2 mwa yon semèn ki rete, men egzamen rive, travay pou n travay menn. Dòmi k nan je l, dòmi k nan je l. Mesye, 2 mwa vre. Bon, ane sa menm nan ki matyè w pi fò menm? Biyoloji. E ou menm Ti Mako? M pa menm di w anyen monchè, ou konnen konn se nan matematik m ye. Mwen frè m, syans sosyal kraze m kraze sa bon. Mesye, mwen literati a menm. E ou menm? Fè nan sal la. M fò nan bagay sa anpil mesye. Literati? Wi. Non, ou kapab. M fò nan matyè sa anpil menn. Mesye fò n travay mesye. Mwen fò m bon nan egzamen an. Wi, fò n travay menn. Fò m top top egzamen an. Wi, wi, wi. Oh, ti mesye! Sa k pase? Nou poze. Mesye, lè m chita la avè nou, depi se nèg sa yo k ap pase la, m p ap janm chita la avè nou. Mesye, Direktè. Gade. Zanmi. Mesye, bon. E, nou nan lekòl la ansanm kounye a, m sot etidye. W ap vin di konsa pa zanmi. Mesye, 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 san dezòd mesye. M panse se chen sèlman ki kat pye. Se pa de pye de pye. Ah, ou frekan. Sa w vin fè la? Ou frekan. Ok, sa w vin fè la? Ou gen kè ou joure misye chen de pye, ou frekan. Sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Kòman nan kou m ap soti m ap pase nan. Kou pou kisa? Kou pou kisa? Kou lekòl, direktè. Ou pral nan egzamen? Bon, kounye m pral nan egzamen. Ki matyè w pi fò menm? Oh! Gade w tenten mesye, e pa misye ap mande m nan ki matyè. Bon matyè frè, lè y ap fè l lekòl la, manje m manje sa wi. Ki matyè? Ki matyè? Matyè fekal, 100 pou 100. Hey, hey, dat sa pou mèt la pako ka vini mesye. Tèt kòdèy sa pa janm vin fè kou bonè non. Way fout sanble w Zangi. Konsa depi l ap renmen l di moun nan tale. Pye l tankou pye arecho. W ap mande? Hey, hey. M pa ka wè l. Depi, wè, pito l priye Bondye pou 11 pa tonbe. Depi 11 tonbe. Pye l kase. Sen Nikola ou pral pran. Men mèt la, men mèt la. Oh, bonjou mes élèves. Bonjou chèvrèt. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou pa pli mal non chèvrèt. Sa k pase, sa k pase, mwen ap fè diskisyon, ou di m poko vini. Non, blag Non, mèt la, blag nou t ap bay. N ap bay blag nou. Assoyez-vous, chè mèt. Nou mèt chita. Ok. Oh, mèt la, e bon gon lòt telefòn. Wi, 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 e ce téléphone vient d'un village. Oh, mèt la, ki vilaj? Village de Dieu. Ou te ka tchwe m tou. Sa k pase? Mezanmi, kiyès ki siprime liv sa menm? Kiyès ki siprime l? Son yon pi, ban m eseye li pou m wè. Son yon pi you, pi you you, li je e sèt. Ah, mwen bay sa, mwen bay sa, mwen pa di, mwen bay. Ki terib. Ah, lese l tonbe. Mèsi Bondye. Sa pase? Nou sove. Kòman nou sove? Ou pa ko janm di m anyen non. Nou sove kòm. Nou pral manje E pa m la. Ki diri sa kot diri a? Apa e ke misye kote konsa? Aswè m ta woule pou li. Ki? Sa pase? Jovenel ale. Kisa? Jovenel ale wi. Mezanmi! Nou pral manje diri nèt. M pli daw, m pliye, m pliye, m pli pli, m pliye, m pliye, m pli pli, m pliye, m pliye. Mesye! Kisa? Misye ale? Nou pral fè kòlè. Wi! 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 M pral achte, wè rad sa yo m pral chanje yo paske m pral manje diri m pral gwo. Gita pou lòt prezidan. prezidan, wi. Ki prezidan, wi? Ah, bon prezidan si ou a, ki gentan vini. Ah. Ki moun sa? Martelly. Ki Mate? Michel Martelly. Ah, ah, menm gout bwa. Amen, alelouya. Yes. Atansyon, pastè, amen. Hey, alelouya. Amen. Yes. Yes. Jezi, poze, poze, poze. Atansyon, Sentespri. Kalme, Senyè, kalme, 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 Sentespri. Pastè, pastè. Amen, alelouya, yes. Kalme, pastè, kalme. Alelouya. Bondye a gran vre. Ay, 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 gade frè m. Jan Foukan. Lè li tan pou m te gen Jezi nan mwen. Ay, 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 Jack Jan Foukan. Pa gon kote Bondye voye m al preche levanjil la, m pa prale. Gade, kote pou Bondye voye m preche levanjil la, m pa ale a, m pa ko wè l. Amen, alelouya, yes. Jesus, my friend. Jezi a bon, wi. Si bon. Adye, yes. Amen, amen, amen. Pastè, lè w gen Jezi nan ou, se yon lòt bagay, wi. Kòman Jack Jan Foukan, ou pa wè anyen? Tankou pou n al preche toupatou. Amen, yes. Jezi a ki te, Jezi revele m la, wi, pou n al preche. Ki bò, sa y revele w la, ki bò? Vilaj, vilaj. Ki vilaj? Vilaj. Ki vilaj, frè m nan? Vilaj de Dye. Ale fout lanmèd a misyon w lan, tande. Alelouya. Amen, pastè Tino. Amen. Yes. Alelouya. Yes, Sentespri. Amen, alelouya. Alelouya. Gade frè Jan Jan Foukan. Wi. Labib di w, lè yon moun ba w yon kalòt bò figi, vire lòt bò a pou l double w. Amen, alelouya. Yes. Alelouya, pastè. M panse w pa t konn li Labib. Yes, alelouya. Lapè avè w, pastè. Lapè avè w, mon frè. Kòman lapè avè w? Bondye di lè w ap manje yon bagay, fò w bay fò ladan l. Yes, alelouya. Amen, yes, amen, yes. Kalme, kalme, Jezi, kalme, kalme. Gade w tenten. Remèt li, pastè, remèt li. Mete fòs ou sou ou, wi. Double w. Gade w bagay. M konn Jezi avè nou, n ap chifonnen, n ap chifonnen sa. Jezi Sa k pase? Remèt li non, pastè. Jan Foukan. Bondye di, lè de moun nan wout, lè yon lòt resevwa yon bagay, fò lòt la resevwa l. Rete. Mon frè, w ka double, ou ka bay misye yon. Gade frè, m ap ba w yon bagay Jan Foukan, mete l nan tèt ou tande. Gon istwa, istwa Dayiti ou konnen? Ou tou sòt, enben w ap di m ap tande. Kòman m sòt la, ou konnen istwa Dayiti a? Pa gen nan kay la? Sa Jan Jak avèk Desalin te ye? Ou sou moun konsa? Jak ak Desalin? Jan Jak ak Desalin. Jan Jak and Desalin, sa yo te ye? Jan Jak ak Desalin e de kouzen. Adje, ou konnen vre. Ou panse m pa t konnen? Ou fout enbesil, Jan Jak ak Desalin e te de frè. Manti. Fout enbesil. Jan Jak ak Desalin de kouzen. Se te de frè nèg yo te ye. Gad yon fout nèg enbesil. Pi enbesil pase. Jan Jak Desalin se te de frè. Gad yon fout nèg idyo. De kouzen. De kouzen. Pa pran sa nan men m. Pa pran sa nan men m. Gad yon fout nèg sòt, ou pi sòt. Jan Jak ak Desalin te fout de frè. De kouzen. W ap ban m peze. Fout nèg bouton kote yo bay kouzen lan. M ta pito goumen avè w. Si m te jwenn yon moun la, ok, ok, mon nèg, li ka konnen l. M ap eseye mande l. Li ka konnen l. Patizan, bonswa. Sa k pase? Yon enfòmasyon m ap mande w wi. Misye k ap plede fo diskisyon avè m depi talè. Ou fout pi enbesil, idyo. Enbesil. Ou t al lekòl? Kounya la, m di l konsa, Jan Jak avèk Desalin se de frè. Li menm li di m de kouzen. Sa w di Jan Jak avèk Desalin te ye a? De frè. M di Jan Jak ak Desalin de kouzen. De frè nèg yo te ye. De frè. Mesye, ban m di nou, nèg sa yo pa t janm alèz non. Kisa? Nèg sa yo lèt a sitwon yo te ye. Woy! Gad yon bagay. Nèg fèzè. gen ti nèg dezòd konsa. Ou fin jwenn bagay la, li kouvri. Ou pran bagay la, ou dekouvri l, men kounya la, m bezwen kouvèt la pou m kouvri bagay la, m pa ka jwenn li. Nanpwen ti nèg dezòd konsa non. Kote m ap jwenn kouvèt la la? Sa k gen la granmoun nan? Oh! Ti bway, sa k pase la? Jan Boukan, kòman w ye? Mwen la wi. Sa w gen w ap pale konsa? E pa ti nèg la k dezòd konsa nèg. Li jwenn bagay la tou kouvri. Li pran li dekouvri l. M panse l ta kouvri l, menm kouvèt la l fout pèdi. Ou tou? Kounya menm ap dè kouvèt la la m pa ka wè. Ki ti nèg ki dezòd konsa? A pa Christophe Colomb, li jwenn Ayiti e te kouvri, dekouvri, kounya menm dè kouvèt la pou m kouvri Ayiti m pa ka wè.